Sa, m prèske pa konprann yo menm. Jet Produce on the beat. Wi? Oh, Chrissy! Kòman w ye, madanm? Oh, chita, ban m mete chèz mwen chita. Eskize. M pa wè w menm non, sa rive semèn sa m pa wè w menm. Bon, se pou kounye lekòl la. Kilè sa pitit? Kilè bay egzamen sa pitit? Ah, tèt chaje. Kilè egzamen w ap prale la? Oh, Chrissy, ou pa konnen si m pral konpoze? Konpoze? Ou kite bagay serye pou w regle, jan gen bon ti jènjan k ap mennen deyò a, e de egzamen w ap pale? Oh, cheri, fò m di w, m gen lontan m pa wè w, ou poko eksplike m non sa k pase. Si m di w mwen pran pou yon ti blòdè, m tèlman tonbe damou. Oh, kontan sa damou ou rekonèt li? Pa tèlman non. Oh, ou pa rekonèt yon moun epi w tonbe damou konsa cheri. Waw, men lanmou pa gen limit. Oh, si te mwen ki te nan plas ou, m t ap reflechi a yon nivo. Ou poko menm rekonèt li, ou dwe konn enfòmasyon de li, kiyès li ye, ki bò l soti dabò, avan ke w tonbe damou pou li konsa. Men lanmou pa gen distans. Si te mwen ki te nan plas ou cheri, m t ap panse yon lòt fason. Pa konn ki moun moun nan ye, e si tankou la w al nan relasyon avè l konsa epi l ansent ou li tou avè l, sa w t ap fè? Li p ap fè m sa, m kwè nan li. Li p ap fè w sa? M tèlman damou. Ou tèlman damou? Wi. Si te mwen ki te nan plas ou cheri, ou fini. Sa w di, ou pa pral konpoze? Ah, kite bagay egzamen sa yon kote. An kounye a ou lese lekòl la pou yon moun ke ou renmen Chrissy? Oh wi. Ou genlè fòl machè! Ah, ou plis sanble w fòl. Ou toujou ap regle bagay timoun 1900 ou menm. Chrissy, m zanmi avè w lontan. M pa ta janm vle mal pou ou. Ou ka panse sa m ap di yo la, se pou mal, se pou mal ou m ap pale, e pi devan, m panse ke w ap konprann mwen, ok? Ou serye? Wi, m serye. Poutan jan m damou la, pa gen anyen k ap ka kraze relasyon an. Ou toujou ap pale de bagay lekòl ou menm, yon sèl bagay egzamen ou toujou ap regle. Ebyen Chrissy, se pou byen w m ye. E lekòl la? Tout tan yon bagay lekòl, lekòl. Kisa lekòl la pral itil ou? Wi. Ebyen ok. Kisa lekòl la pral itil ou? Si m te menm pa t janm pase la non, chak tan yon bagay lekòl, lekòl. Kisa m fè ou gentan fache la konsa? M ale papa, si m konnen m pa t vin lakay ou. Ebyen degaje w, si l bon pou ou wa wè. Sa m fè Chrissy pou li?